Lis pastè ou pa dwe chita devan yo. Lis lidè ou pa dwe swiv nan yon ministè. Ou pral konn sa zanmi m. Ou pral konn tout verite. Pawòl la di, ou konn verite a, e verite a ap rann ou lib. Mwen salye w dans le nom de Jésus Christ. Depann de kote w ap gad videyo sa a, mwen salye w au nom de Jésus Christ de Nazareth. Men lis ke nou pral site pou ou nan moman sa la. Premye lis la, ou pa dwe swiv yon pastè ki, alelouya, ou pa dwe swiv yon pastè ki diktatè. Yon pastè diktatè, ou pa dwe swiv yon nèg konsa. Lè yon pastè diktatè, kòman l fonksyone? Li fonksyone li menm sèl nan asanble a. Li fonksyone, se li menm ki preche, se li k dirije, se li k fè anons, se li k fè tout bagay. E se li menm ki konn tout odetou legliz la. Legliz sa, w ap wè, w ap sezi wè li pa gen komite, li pa gen okenn moun apre pastè a. Se pastè a ki dyak, se li ki evanjelis, se li ki pwofèt, se li ki apot, se li ki tou. Bon, an dotre tèm, w ap sezi wè pastè sa, li di w konsa ke nan legliz la, se sèl li menm ki kòk chante. Se sèl li menm, se sa l di, se sa. Yon nèg konsa, ou pa dwe swiv li. Si w swiv li, zanmi m, w ap vin menm jan avè l. Paske jan de nèg sa yo, yo pa gen lanmou nan kè yo. E fwi y ap bay moun ki swiv yo a, se menm fwi a tou moun ki swiv yo ap bay. Fwi yo bay, se menm fwi a tou moun ki swiv yo ap bay. Moun konsa, ou pa mache avè l, ou pa swiv li zanmi m. E sa k fè, ou konn verite a e verite a ap rann ou lib. Dezyèmman, stil de pastè ke w pa dwe swiv. Stil de pastè sa yo, se pastè ki renmen peche. Nou rele sa amoureux du péché. E nou di aba tout les amoureux du péché. Donk, yon moun ou wè ki renmen peche, ou pa dwe swiv li. Kòman yo renmen peche? Se moun kòmsi n ka di w menm ke yo konnen entèl lavi l pa klè, se li menm ki sou chè. Entèl lavi l pa dwat, se li menm ki sou chè. Piske se kòkòday yo, se zanmi yo, se patnèchip yo, se zanmitay yo, se li k bay pi gwo ofrann, moun sa yo, se yo menm ki toujou sou chè. Moun sa yo, yo rele lidè sa yo, amoureux du péché. Ou pa dwe mache avèk yon nèg konsa, zanmi m. Donk, kounye a la, nou prale a twazyèm nan. Twazyèm nan, se, di, yon pastè ki toujou ap bay manti, ki toujou ap chèche ekskiz, chèche yon mwayen pou l anganyan moun. Yon nèg konsa, ou pa mache avè l. Depi w wè yon pastè, ou pa ka konn lavi l, ou pa mache avè l. Ou pa konn kòman l fonksyone, kòman l viv, ou pa mache avè l. Yon pastè, ou pa konn kòman madanm ni fonksyone, pitit li fonksyone, ou pa mache avè l, paske sa yo se egzanp pastè a. Èske w la? Ou pa mache a nèg konsa, ni ou pa chita devan nèg konsa. Èske w la? Ou pa fonksyone avèk yon moun, yon lidè ou konnen ke ki yon lidè ki renmen bay manti, ki gen trik, ki gen riz. Ou pa fonksyone avèk moun konsa. Èske w la? Donk, kounye a la n ap apwoche pou lòt pastè ke w pa dwe chita devan, lòt lidè ou pa dwe chita devan yo, se kisa? Kèlkeswa nèg ou wè k ap chèche plas, pozisyon anndan legliz, ou pa fonksyone avèk moun sa yo. Ou pa fonksyone avèk yo. Paske depi w wè moun nan, l ap chèche plas anndan legliz la, l ap koupe, l ap taye nenpòt twal met sou ou, l ap fè nenpòt rad met sou ou pou l lage w atè epi pou l pran plas la. Èske w la? L ap toujou chèche l, bon, li p ap defann laverite ankò, pou ki rezon? Paske sèl sa l bezwen, se plas li bezwen. Nèg konsa, ou pa mache avè l. Èske w la? Donk, kounye a la, ou pa mache avèk yon pastè ki ògeye. Yon pastè ògeye, se kisa l ye? Se yon nèg ki toujou mete moun sou sanksyon, an sanksyon pou nenpòt ti bagay. Kit bagay la vrè, kit li pa vrè, l mete w an sanksyon. Bon, gade, depi w wè ke ou preche yon mesaj ki pa fè l plezi nan asanble a, li chèche yon fason pou l mete w an sanksyon. E yon pastè konsa, ou pa chita devan l. E tou, gon lòt bagay ankò. Jan de pastè sa yo, men kòman yo fonksyone. Nenpòt ti bagay ki te pase antre ou menm avè l nan asanble a, li pa janm padone w. Li toujou kenbe sa, nenpòt ti bagay ki prezante, pou l tou pwofite bouskile w, li tou pwofite bat ou, li tou pwofite kale w, li tou pwofite mete w ajenou, li chèche fason pou l mete w an sanksyon, yon fason kòmsi m ka di w, pou l kapab retire levanjil nan men w. Men tou, fò l konnen se Jezi Kris ki ba w levanjil la, men se pa li menm. Èske w la? Donk, n ap apwoche. Lòt pastè ou pa dwe chita devan yo. Se yon pastè, alelouya, se yon pastè ki pa fòme. Yon pastè ki pa fòme, ou pa dwe chita devan l. Kòman yon pastè pa fòme? Lè yon pastè pa fòme, w ap sezi wè pastè sa pa ka fè yon bon etid. Si w wè w gen yon pastè, w wè l pa ka fè yon bon etid, ou pa chita devan l. Si w wè w gen yon pastè, li pa ka fè yon bon fòmasyon pou ou, ou pa chita devan l, ou pa fonksyone avè l. Pou ki rezon? Alò, gen yon grenn bagay, m pa di w kouri kite yon asanble kote w ye si w wè lidè a konsa non. Si w kapab fè mesaj la pase, ou kapab fè travay pa w la, fè l. Si w pa ka fè l tou, pran jenou, priye. Konsa tou, m pa di w kouri pou al lage kò w yon kote ki pi mal. Men sèlman, mande Bondye direksyon. Paske nèg konsa, ou p ap grandi anba l. Èske w la? Donk, lis pastè sa yo, ou pa dwe fonksyone avèk yo. Donk, ou pa, ki vle di, an dotre tèm, ou pa dwe fonksyone avèk yon pastè tou ki konwonpi. Pastè ki konwonpi a, men kòman l fonksyone. Pastè ki konwonpi a, si pa egzanp yon moun vin legliz la, l ap preche avèk yon iPad, l ap gade sa mal. Fò l gen Bib la nan men l. Fò l gen bousòl la nan men l kòm Bib la. Men depi w wè nèg la vini, li vin preche avèk yon iPad nan men l, wè, li gade sa kòm predikatè k cheran, predikatè k sesi, ki sou stil, bagay, m pa konn si w konprann. Pastè ki konwonpi an, nenpòt jan l ye l bon. Nenpòt jan moun nan ye l bon. Jan l konpòte l li bon. Li mèt chifonnen l bon. Li dechire l bon. Tout jan w ye w bon. Li konwonpi nan lespri l. E pastè ki konwonpi an, li toujou ap preche moun pou l alèz dan la povrete. Li di konsa, Labib di konsa, ere lè pov an espri, ka ili erityeron latè. Ki vle di, de tout tan w pòv, w ap ka sèvi Bondye pi byen. Se yon pastè ki konwonpi. Ou pa chita anba yon nèg konsa, ou p ap grandi ni espirityèl, ni sosyal. Donk, dòt pastè ankò ke w pa dwe chita devan yo. Ok. Ou pa dwe chita tou, non sèlman pastè, ou pa dwe chita devan yon komite ki konwonpi. Si w wè w chita devan yon nèg, ou plis ka ba li ke ou menm ou ba li, ke li menm li ba ou, n ap toujou nan pwoblèm. Pou ki rezon? Paske nou pa gen menm revelasyon, nou pa gen menm vizyon, nou pa gen menm, ann di, nou pa gen menm vi de konsekrasyon. Yon nèg konsa, ou pa ka mache avè l. Èske w la? Ou pa dwe mache anba yon nèg tou. Bondye pa ka revele l ki moun ou ye. Lè sa, li p ap janm pran w pou moun. L ap toujou betize avè w. Paske jodi a, depi w wè w pa gen bab, ou pa gwo, gwo sesi, gwo sela, papa. Nèg pa gade w pou moun, yo gade w kòm timoun. Men, nan tan sa ke n ap viv la, jèn yo, nou dwe konnen ki moun nou ye. Nou dwe respekte karaktè ke nou genyen lakay Bondye. Èske w la? Jan de nèg sa yo, ou pa mache avèk yo. Paske ou se yon pwofesi an mach. Waw, ou se yon pwofesi an mach. Ou pa dakò lè ou se, ke ou se yon pwofesi an mach? Hum? Donk, ou se yon pwofesi an mach. Donk, ou pa mache anba yon pastè ki toujou ap madichonnen moun. Ou poko janm wè yon lidè depi l pale li toujou modi e prè pou l modi, pou l madichonnen. Ou pa mache avèk yon nèg konsa. Pou ki rezon? Paske bouch li pa yon bouch de benediksyon, men bouch li se yon bouch de malediksyon. Ou pa mache avèk yon nèg konsa. Men domaj tou, pèsòn pa ka modi moun Bondye beni. E si w kwè sa, m kwè ke ou pa bezwen enkyete w si w wè pastè ki sou tèt ou a, dèfwa l di des mots de malédiction sou lavi w. Pa enkyete w, paske Bondye w la w ap sèvi a, li fidèl, zanmi m. Donk, an dotre tèm, ou pa mache, alelouya, ou pa mache avèk yon nèg k ap mete moun ki pa dwat sou chè. Ki di w konsa, bon, tout moun ki pa peche a, tire premye kout wòch la, tout moun peche. Non, ou pa mache avèk yon nèg konsa. Ou gentan wè nèg sa se yon nèg ki renmen peche, ki sitirè peche. Ou pa mache avèk yon nèg konsa. Li di w nèg la di w konsa, non, entèl ka pran sentsèn e konsyans li, non. Ou pa mache ak yon nèg konsa. Ou plis mache avèk yon moun ou wè vrèman k ap defann laverite. Lè sa, w ap santi ke w ap mache dan laverite. Donk, ou pa mache avèk yon lidè, Ou pa mache avèk yon lidè, ou wè ke ki pa janm gen yon elèv. Si w wè yon lidè pa janm gen yon elèv, ou menm tou ou p ap janm avanse. Pou ki rezon? Paske l ap toujou gade w kòm yon pyebwa. Yon pyebwa k p ap menm bay fwi. Men si l se yon lidè k ap bay fwi, men l ap konnen totalman ou dwe bay fwi ou menm. Ou pa dwe mache avèk yon nèg konsa, zanmi m. Donk, kiyès ankò m pral di w? Ou pa dwe mache avèk yon lidè, ou pa dwe mache avèk yon lidè ki renmen lajan. Ki renmen lajan. Depi w ap mache avèk yon lidè ki renmen lajan, ou p ap fè avan. Pou ki rezon? Paske l ap fokis plis sou lajan, men l p ap fokis sou sanktifikasyon legliz la. Li p ap fokis, l ap fokis plis sou lajan, men l p ap fokis konn kòman lavi moun yo ye. Li p ap fokis sou sa. Paske w ap wè reyinyon dè manb se lajan, reyinyon dafè se lajan, tout bagay se lajan, se lajan, lajan, afè lajan k ap regle. E w ap wè depi w pa bay yon bèl ofrann, oubyen tou ou pa peye dim, bon e kòmsi w pa t manm legliz la. Ou pa mache a yon nèg konsa, ou p ap avanse espirityèlman. Ou pa mache avèk yon moun ou wè k ap melanje doktrin Kris la. Depi w wè w nan yon asanble, ou wè lidè yo pa respekte doktrin Kris la, oubyen yo fè yon melanj de doktrin, yo di w sa bon tou, ou pa mache a yon nèg konsa. Pou ki rezon? Ou p ap ka grandi espirityèlman, ou p ap ka grandi espirityèlman. Èske w la? Donk, ou pa mache avèk yon moun konsa. Èske w la? Donk, ou deja konn sa. Vous connaîtrez la vérité et la vérité vous affranchira. Verite a ap rann ou lib, zanmi m. Pa pè defann verite a. Pa pè pale verite a. Ou pa mache avèk yon lidè tou ki pa dakò lè moun preche di nan asanble l. Depi w wè yon lidè, ou wè lè yon moun preche di nan asanble l, ou wè l gen pwoblèm. Pa mache a yon nèg konsa. Se yon nèg ki gen bagay kach kach anba, l ap regle. Oubyen l konnen gen kèk moun ki gen bagay kach kach anba, l ap regle, l pa vle moun yo kite asanble a. Ou pa mache a yon nèg konsa, paske l pa gen konfyans vre nan Bondye. Labib di konsa, okontrè, Labib di konsa, de jou an jou, l ap voye dèzòm sove anndan asanble a. Men depi yon moun ou wè ke li pè pou moun a kite legliz la poutèt mesaj di oubyen mesaj de la sanktifikasyon, ou pa mache a yon nèg konsa, li pa dwat. Èske w la zanmi m? Donk, pou nou kontinye avè w, n ap di w ke aba tout lidè enkonvèti. Yon lidè k pa konvèti, ou pa mache avè l. Nou rele lidè sa yo ensikonsi. Ensikonsi. Labib di l, lidè ensikonsi. Li di li pa resevwa Sentespri. Yon lidè pa ka fè enpozisyon dè men pou yon moun, ou pa wè manifestasyon an. Ou pa wè yon pastè toujou ap preche sou lachè. Ou pa mache a yon nèg konsa. W ap tyèd espirityèlman. Jiska ou ka menm chite menm. Pou ki rezon? Paske pwisans lan pa enpakte lavi nou. Ou pa mache a yon nèg konsa. Donk, pou nou kontinye avè w. E nou di aba tout vye, aba tout vye konpòteman sa yo. Aba tout lidè sa yo tou. Paske levanjil la gon rive nan yon lè pou gen dèzòm pou rejte jan de nèg sa yo tou. Aba tout lidè k ap blasfeme pawòl Bondye. K ap kontredi pawòl Bondye. Aba tout nèg sa yo. Yon nèg konsa, ou pa mache avè l. Aba tout lidè tou k ap dirije legliz san ke yo pa gon fwaye ki stab. Nèg la di l pastè, madanm ni payen. Madanm ni pa kretyen menm ke l anndan legliz la. Pitit li pa kretyen menm ke l anndan legliz la. Ou pa mache a yon nèg konsa. Fò w wè lavi yo. Fò w wè egzanp yo. Yon lidè, depi w wè w ap mache nan yon asanble, ou wè tèt legliz la, lavi yo pa pwòp, lavi fwaye yo pa pwòp, lavi moun yo pa pwòp. Ou pa mache a yon nèg konsa. Paske levanjil la, se yon levanjil ki klè li ye, yon levanjil ke yon moun dwe sèvi avèk la sanktifikasyon, avèk la pyete, yon moun dwe sèvi avèk konfyans, avèk renmen nan kè yo. Depi yon lidè pa gen renmen nan kè l, ou pa mache avè l. Mwen di w sa byen, ou pa mache avèk yon lidè ki diktatè, ou pa mache avèk yon lidè ki pa klè, ou pa mache avèk yon lidè ki renmen peche. Se poutèt sa, n ap pwofite pou n di konsa, aba tout lè fo pastè, aba tout lè fo doktè, aba tout fo predikatè, aba tout fo, aba dè fo ensikonsi, aba dè fo pastè diktatè, aba fo pastè amoureux du péché, aba fo pastè, an di, dè enpostè, aba yo, aba dè pastè mansonje, aba dè pastè ògeye, aba dè pastè, alelouya, enkredil, aba dè pastè, an di, sitirè, nou pa, nou rele aba tout pastè ki sitirè, nou rele aba yo. Aba tout nèg k ap met moun sou chè, san ke yo pa konn lavi yo. Nèg la fè tout tan nan travay. Li travay lendi, li travay madi, li travay mèkredi, li travay jedi, li travay vandredi, li travay samdi. Menm dimanch li met demi jounen, epi dimanch swa ou wè l kanpe sou chè, l ap bay moun dlo si. Aba tout nèg sa yo. Paske levanjil la, li merite pou gon vi de sanktifikasyon. On vi de konsekrasyon. Aba tout nèg sa yo. Aba tout pastè k ap fè alyans ak lòt legliz pou lajan. K ap fè alyans ak lòt legliz poutèt lòt legliz la gen anpil manm. K ap fè alyans avèk lòt legliz pou yo ka wè yo se gran pastè. Aba tout pastè sa yo. Aba tout pastè k ap madichonnen fidèl, k ap sanksyone fidèl pou laverite. Aba tout pastè sa yo. Aba tout nèg k ap dirije legliz, sepandan fwaye yo pa dwat. Aba tout nèg sa yo.